Ti Jeanty back at it again. Kòm yo di, nou retounen ankò. Se avèk yon pil plezi ke m ka di w m devan Alman Hotel, se yon otèl m ka di w se yo rele sa an anglè boutique hotel, yon otèl ki m ka di w te gen yon esans, yo fè yon akomodasyon pou pa anpil moun, e yo fè l pou yon kliyantèl espesyal. Sa vle di tipikman tou, ou ap resevwa yon tretman la a pa rapò, m ka di w nan pi gwo otèl yo, pa Ayiti tèlman, men lòt kote, yo konn trete w kòm yon nimewo, ok, kòma. Men nimewo chanm 150, ok. Men nan yon otèl konsa, ki gen sèlman 9 chanm nan batiman sa, li gen yon lòt batiman ki anfas nou la, ki gen 7 chanm. E se avèk anpil plezi ke nou la, devan Alman Hotel, e pou montre w kisa ki la nan yon kwen. Pafwa, se yon wout, se yon wout trè frekante, nou ka tande machin yo ki ap pase devan nou la. Men anpil moun konn rate yo, ok. So, e pa rapò eksperyans nou pral fè ansanm la, ou pap rate l ankò, w ap konnen l la. Epi tou, yo la, yo fè anpil efò, anpil bagay pou akomodasyon fèt, e nou pral fè eksperyans sa ansanm. Jan w te wè a nan intro ki te pase a, ou wè ke de bèl imaj. An nou fè yon ti tan ki ka montre w trè espesifik kisa w ap jwenn la, e la rezon ke ou dwe vin pase tan w isit. N ap nou ka di yo tou, se Ti ki voye w, ok? Ann ale. Mesye dam, jan w ka wè l la, se yon trèt ke m anndan chanm sa a. Dayè, menm Etazini, menm lòt bò a, ou pa konn wè chanm ki de ren ki akote nan yon sèl chanm. Tipikman, ou ka wè yon ren, ou ka wè yon kabann ki nivo wa, ok, yon gwo papa kabann, men ou pa konn wè yo konsa. Sa montre w ke li gen yon nivo de konpreyansyon, de konfò ki pa parèy lòt kote. M di w, sa se yon bagay ekstwòdinè. E m ka di w menm ti dlo a la, ti detay, ti detay yo ki trè enpòtan. Li gen yon ekspresyon, li gen yon bagay ki rele feng shui. E se yon bagay Japon li ye pa rapò jan ou mete de mèb, li gen ti bagay, ti bagay, ti wòch ou mete nan yon kwen yon kay, tout sa se pou bay yon enèji, yon esans pou mete moun nan yon espas, yon mantalite pozitif. Sa fini m ka di w, feng shui a la rèd! E paske, m di l konsa paske nan moman la, kote m ap kanpe avè w, m ap pale avè w, m santi tankou m ap kouche alèz, m gen yon enèji ki ap rantre nan esans mwen. Onètman, seriously guys. Erezman, m ap tou pwofite fè yon ti kouche. Bon moman. Ou ka wè ke nou nan dezyèm pati an, nou pa anndan, sa se espas kominal li ye, sa ou ka wè depi w nan espas sa, ou ka wè tout lòt chanm yo, e ou ka imajine tèt ou, nenpòt zanmi, nenpòt moun ki avè w la, ka enjoy espas sa ansanm, and then, e jan ou wè l la, se li vrèman bay yon anbyans kòm yon kay, kòm yon mezon, paske se sa l ye, ou nan yon mezon, epi ou la, yo la pou trete w espesyal, kòm yon fanmi, kòm yon manm, kòm yon manm de fanmi, kòm yon bon zanmi, ok. E vrèman, se vrèman yon eksperyans fòmidab. E jan w wè la, sa se anpil espas ou ka wè ke ou pa manke, ou gen sofa, ou gen boufe w, ou gen yon chanm avèk yon kabann, yon matla ki nivo wa, ok, king size bed, kòm yo di nan anglè a, vrèman, ou dwe santi tankou ou nan yon mezon, preferabman nan mezon pa w, ok, se, vwala. So, ou deja wè anpil bagay deja sou restoran an, ou wè, nou wè, nou al sou, nou moutre chanm yo, nou al nan lòt batiman, men mentnan, pati ki pi enpòtan, se ke nou gen yon chans pou nou pale avèk le pwopriyetè e le entrepreneur tou, e ki mete sa sou pye. Nou gen madanm Vivienne Hugendorn avèk nou la. Mèsi anpil ke nou gen chans pou ankò e pase yon bon jou samdi, paske jou samdi se nou ye la, e avèk nou menm, avèk yon bon anbyans ki vrèman eksepsyonèl. Mèsi, okontrè, se mwen menm tou k ap remèsye w, paske m byen kontan pou w vin la, mwen ouvè pòt mwen ba ou, pou w kapab filme, epi answit pran nan mwen e tout enfòmasyon pou ke piblik an ka wè ke kisa ke nou kreye avèk Alamanda Hotel e osi avèk Alioli Restaurant. Bon bagay, bon bagay. Kounye a la, m ba yo kèlke detay deja, pa egzanp, nou gen 9 chanm la, nou gen 7 chanm lòt bò a. Egzak. Men, ba yo tout bagay yo nèt, paske m panse se timoun piti pa ou konn tout ti, tout detay nèt. Mèsi, mèsi Chris. Efektivman, nou kòmanse an 2012. E an 2012, nou kòmanse avèk yon premye espas lan, premye batiman ki nan lòt kwen an. E nou kòmanse avèk 7 chanm. Men tèlman te genyen demann, e osi moun yo te kontan de espas lan, avèk jan nou te dekore, jan nou te prezante espas lan. E nou te vrèman gon popilarite vrèman ki te vrèman depase lè 80 pousan, lè 90 pousan de to dokipasyon. Moun ki nan sektè otelye an, yo konnen l. Kounye a, nou te gen dè lis datant de 3 mwa e deja okipe regilyèman, se konsa l te ye nan epòk 2012. Se te jis aprè le tranbleman de tè, te gen anpil ONG, te gen anpil demann, te gen anpil touris ki te konn vini. E vrèman, se te yon bèl epòk. Men kounye a, akoz de demann sa a, nou t ap chèche yon lòt kote pou nou te kapab, avan nou te ap chèche asosyasyon avèk lòt otèl, but, men li pa t vrèman byen pri. Bon, sa nou fè, nou di konsa, si n ap fè yon ekspansyon, ann fè l, paske mwen menm avèk mari m, se sa nou deside, n ap fè li, paske nou gen demann nan, sèke n ap fè l, n ap fè lòt pa a. E kounye a, sa nou fè, nou chèche lòt etablisman ki nan zòn nan, jiskaske nou jwenn kay sa a ki te anfas lan e ke nou pran, ke nou chanje antyèman. Nou pran kay la, se kon de mezon rezidansyèl, men ke nou renove, ke nou, how do you say that, we refurbish, kòman on dit an anglè? Wi, wi, wi. Refurbish, ou di l byen, wi. Se sa l ye, wi. Se sa. So, nou transfòme l antyèman. Wi. Li pa yon mezon prive ankò, kounye a nou fè l gen 9 chanm, avèk chak chanm gen twalèt pa yo, separe. N ap wè foto yo nan film nan, n ap wè nan videyo. Wi. E kounye a, te gen yon bagay ki te manke. Nou te gen yon espas deyò a, se te lakou an, se te aryè kou an. Kounye a, nou deside pran aryè kou an. Nou di konsa ke gen yon bagay ki manke nan lotèl la. Nou te bezwen gen yon kote pou espas, pou yon espas siplemantè pou ke kliyan yo, lè yo soti nan chanm yo, yo ka chita, yo ka amize yo, enjoy yo. E nou deside fè envestisman an pou nou fè restoran. E restoran an, jan nou wè l lan, se yon kou, se yon aryè kou, se yon lakou, se ke nou transfòme, nou dekore mi yo, jan nou wè l lan, epi nou ajoute tab e chèz, e nou mete seramik atè a. E nou dekore restoran an dans un sens ke nou kapab fè tout kalite bagay ladan l. Lè w wè separasyon gri an ki nan mitan restoran an, se yon espas pou n te di, bon, si moun ap danse, se la y ap danse. E efektivman, chak fwa nou gen yon dans, e se la ke moun vle danse, e vrèman, se yon espas agreyab tou pou n kapab resevwa moun pou lòt aktivite tankou dans, tankou anivèsè, e konferans de près, vant siyati, e tout bagay, tout bagay ou ka imajine ki ka fèt. Tout bagay ki ka fèt. Ou lib, li posib la. Nou fè l nan restoran. Men, pa rapò sa ou ofri la, e kisa ki mete w apa de lòt otèl, à ton avis? Bon, mwen panse ke, jisteman, ke le fèt ke yon moun depi w nan ospitalite, e kèlkeswa, daprè mwen menm, kèlkeswa antrepriz ke w ap antreprann, jan m ap poze, reponn ou kesyon an, se ke sa fè m diferansye de lòt kote yo, se customer service, se sèvis a la kliyantèl. Sèvis a la kliyantèl se yon bagay ki manke an Ayiti. Nan kèlkeswa antrepriz ou ale, gen de lè li trè difisil pou jwenn sèvis ke w peye pou li an, e ke lè yon moun vini isit nan Ayoli oubyen nan Alamanna Hotel, moun nan kontan paske moun nan santi l ke l byen akeyi e ke li lakay li e nou mete l alèz e nou okipe moun nan de A a Z. E se yon bagay ki trè difisil pou jwenn an Ayiti, e lè yon kliyan jwenn kalite sèvis sa yo, nou kapab wè l nan tout kòmantè Instagram ke nou genyen oubyen kòmantè TripAdvisor, e kliyan yo vrèman yo apresye sa, e lè yo apresye li, yo montre l, e vrèman l ap pote sa pou l pote ba. Bon bagay. M panse tou, kòm on konsil epi advice pou entrepreneur ki petèt ki laba ou menm isit, ki petèt vle rantre nan hospitality, otelye, vwala, otelye. E èske se menm sa ou t ap di yo pou konsantre sou sa, ou èske se yon lòt ide ou t ap pataje pou maksimize chans ke yo ka reyisi nan domèn nan Ayiti? Ki advice ou te ka ba yo? M p ap bay lòt advice ke sa. Menm sa. Sèvis kliyantèl. Ok. Sèvis a la kliyantèl. Wi. Epi answit, la pwòpwete, la pwòpwete, la pwòpwete. Sa vle di fò toujou fokis sou pwòpwete, fò nou asire ke tout bagay pwòp, tout bagay. Wi, wi. Lè kliyan an vini, li konnen l pwòp, lè l vini yon kote ke li kontan, li satisfè. Bon bagay, bon bagay. M p ap bay lòt advice. Une fwa ke ou okipe kliyan an byen, ou bay bon sèvis, sèvis a la kliyantèl, pa gen lòt bagay. Bagay yo, lòt bagay, se bagay yo ap vini pou kont yo. Bon bagay. Epi m wè sa tou, m wè ke, pa rapò ke nou la depi 2012, e epi menm lè peyi a ka cho, bagay yo ka difisil, nan moman ke moun ka pran lari ankò, yo ap vin sipòte kote yo renmen yo, kote yo prefere yo, ap vini pa rapò anbyans nou bay la, m si ke nan moman ke bagay yo pa cho, se la yo vin pou yo ka cool. Bon bagay. Kounye a la, finalman, m panse kijan yo ka jwenn enfòmasyon sou Alman Hotel avèk Aioli, se, m panse, yo gen website sou Facebook, Instagram, tout sa. Nou gen sit entènèt nou. Sit entènèt lan se alamandahaiti.com e se www.alamandahaiti.com, A 2 L A M A N D A H A I T I.com. Nou sou Instagram, nou sou Facebook, nou sou Tout, sou yo tout, tout rezo yo. Sou Expedia, nou sou Expedia, hotel.com. Book Hotel. Yo kapab Twòp opsyon. Jwenn nou nan tout Twòp opsyon. Bon bagay, bon bagay. Kote Alamanda e avèk Ayoli Restaurant. Mèsi, mèsi. Pou kominote a. Kounye a la, se manje. Egzak. Kounye a la, nou devan yon tab ki m ka di w, waw! Byen gani. Vwala, vwala. Kounye a, ban m konprann kisa ki devan nou. Nou gen yon filè mignon. Nou gen yon filè de bèf avèk yon sos chanpinyon. Vwala. Trè bon. Bon, bon, bon. E avèk ti legim li yo, legim sote. Answit, nou gen yon fritay lakay la, ki la. Se yon ti griyon, se yon ti touch lokal ke nou mete la, ke nou gen pou kliyan ki vle yon ti touch lokal. Ok. Nou gen yon ti graten de krevèt ki trè bon osi. E nou gen yon filè de sard, pa yon filè de sard, okontrè, se yon pwason antye, se yon sard antye avèk yon sòs echalòt. Epi answit nou genyen la yon kotlèt de pò avèk yon sòs, avèk sèt peti pwa e avèk sè legim sote. E answit la nou gen yon galèt de krevèt, se yon ti, se yon bannann ke yo rape. Epi answit ke yo fè yon ti galèt avè l, yo fri li, e answit yo mete, yo gani li avèk krevèt, avoka, pwavwon, onyon e tout, avèk yon sòs ayoli ki ekselan. Ban m di w nou yon bagay, e manje sa yo la, e pa gen yon youn ki pa gou, e pa gen youn ki pa depase, ki gen yon gou ki ou p ap jwenn lòt kote. Ou ka fèmen zye w e chwazi nenpòt e ou konnen ke sa w ap jwenn nan ou ap renmen l. Paske tout bagay sou meni a se bagay ki magnifik. Kounye a la, m ap fè yon pòz sou pale anpil la. M gen manje devan nou, ok?